menm kan, men fòk lanmou sa chita sou respè. Men gade, pa kite leson w te ba li an vin tounen yon destriksyon nan men l. Non, sa k fè m ba li paske l chwazi brize m. M pa kapab paske l brize m paske m te twò kwè nan li pou l fè m sa. Me you, me you. Kisa w vle di la Sandra? Li t kite zòn nan? Ou ban mwen espwa, ou fè m kwè nan pawòl, men chak fwa m panse nou de, se pou ou sèl kè m ap dòmi lòl. Ou ri ak jan w sou li, men ou sonje m lè ou vle, mwen kenbe m pou m pa kriye, men lanmou pa ka viv an de. Yon kè pa pou de, men ou mete nou twa ladann. Mwen renmen w, li renmen w, men ou renmen tèt ou sèlman. Yon kè pa pou de, men ou jwe sou kè mwen. M te panse se nou, men ou te gentan chwazi li menm. Mwen te tann ou sou chak silans, yon mesaj, yon pawòl ki sensè. Men se li w ap rele nan lannwit, e se mwen k ap pèdi li tout tan. Yon kè pa pou de, men ou san. Ou ka pale avè m? Laura, n pa gen anyen pou n pale ankò. Sa w te vle fè a, ou fè l deja. Pa fache non, mwen pa vini sou diskisyon. Mwen jis vini pou m di w mwen toujou apresye w. E si nou te rekòmanse jan nou te ye? Sa w panse? Laura, ou se rezon ki koz mwen a Nadia separe. Se ou ki mete pwazon nan relasyon nou. Ki pwazon? E jodi a w ap vin jwe bèl mo avè m. M pa t toujou di m renmen w? Si ou pa vle m ni ou ni Nadia, nou p ap jwenn sipò m. Ou se sèl fanm ki ka mete m nan pozisyon pou m ankouraje w. Menm si mwen ta tonbe 100 fwa, mwen pa bezwen kraze kè pou m leve. W ap jwe a lanmou tankou jwèt, men sonje sa tande. Jou devwa ale. Ou ban mwen espwa, ou fè m kwè nan pawòl, men chak fwa m panse nou de, se pou ou sèl kè m ap dòmi lòl. Ok Jude, m vire do, ou mèt kwè sa, jwèt la poko fini. Nadia, ou panse w genyen l? Ou panse Jude ap bliye tout sa m konn di l yo? Sè m cheri ou pèdi batay la. Si Jude fè chwa li, mwen pral trase yon plan ki p ap echwe. E m kwè sa wi. M kwè sou Sandra wi. Sandra ap ban m sa nan bon ti mamit. Sandra, m konte sou ou. M pa bezwen lanmou pou m vanje. Paske lè yon fanm blese, l pa dous. M ap rete tèt frèt. M ap tann Jude. Wouy, Jude! Ou ri ak jan w sou li, men ou sonje m lè ou vle, mwen kenbe m pou m pa kriye, men lanmou pa ka viv an de. Yon kè pa pou de, men ou mete nou twa ladann. Mwen renmen w, li renmen w, men ou renmen tèt ou sèlman. Yon kè pa pou de, men ou jwe sou kè mwen. M te panse se nou, men ou te gentan chwazi li menm. Mwen te tann ou sou chak silans, yon mesaj, yon pawòl ki sensè. Men se li w ap rele nan lannwit, e se mwen k ap pèdi li tout tan. Yon kè pa pou de, sou chak silans, yon mesaj, yon pawòl ki sensè. Men se li w ap rele nan lannwit, e se mwen k ap pèdi li tout tan. Yon kè pa pou de, san kwè m te sèl, men w ap ba lòt sa m te rêve. Yon kè pa ka viv nan manti salte. tè m t ap kite w an pè. Men ou kenbe m nan lespwa pou w pa santi w sèl. Wi pitit, kisa k ap pase konsa ant nou a Jude? M pa konnen non, sa l di w? Wi, li di m konsa ou kite l paske li vin jwenn Laura menm lakay ou. Pa okipe Jude k ap jistifye l devan w. Tout sa l voye monte, m te konn Laura la. Se plan li menm ansanm avèk Laura pou twonpe m. Non Nadia, m pa kwè sa. Ou te ka wè sa nan Jude, lè l antre anndan li sezi. M okipe Jude, m pa kite Jude non m ap ba l yon leson pou l aprann respekte moun paske se konn Laura m fè sa, si m pa ba l yon leson l ap fè m pi mal ke sa l fè m. Laura, mwen vin di w sa mwen tande, yo di m tout bagay kòmanse mache trè byen. Men relasyon Jude ak Nadia pa fin kraze nèt jan w te panse a non. Oh, kisa w vle di Oda? Lanmou ap glise menm. Pa di w sa pou dekouraje non, men jis gad sa kòm opòtinite. Ou dwe foure pi fon lè relasyon an ap leve. Men m ta swete sa paske lè w aji konsa, se tou vid w ap bay ènmi w. E pa tou vid, sa li mank de respè. Li te ka toujou a Laura m pa t di l anyen men li te sipoze ka fè tou de. Men gade, pa kite leson w vle ba li an vin tounen yon destriksyon nan lanmou. Paske l brize m pandan l te konn di m di la. M pa kapab paske l brize m antye m te twò kwè nan li pou l fè m sa. Lè ou renmen ou pa chache plezi w sèlman. Men gen sans ke gason kòmsi laplipa de fanm yo pa ba l respè paske lè gason fè yon bagay menm si yo renmen l yo pran l kòmsi l pa anyen. Mwen menm tout sa yon moun fè m, m pran l pou yon gwo bagay. M fasil a renmen, m fasil a rayi. Men sèlman yon ti konsèy m te pot pou ou, pa kite ènmi w gen batay. Ebyen pa gen pwoblèm, m te kontan wè w wi. Mwen menm tou, si m te kontan wè w nan yon lòt fwa. Dakò, nou rive. Ale. Se kounya pou m di yo se rave m menm pou yo. Yo pap jwenn repo kounya, m pral tize tout chans ki ba yo. Mwen mèt fè fas a sa k rele Nadia a m pa pè. M ap parèt sou li, frape kote k pi fè l mal la, pou m ka rive jwenn Jude. Si w pa pouse pi rèd kounya, plan an ka pèdi. Ou pa gen dwa lage batay la ni, paske n ap travay, yo te toujou ankouraje nou. M pap lage, lanmou m pa pi fèb. Si yo panse yo ka rebati, mwen pap met sab nan siman yo. Se bon fin pale DG, nou pral travay pou ou kounya. Sandra, mwen tande Jude ak Nadia pran kou wi. Ou serye tati? Ou kwè? Sa se bon nouvèl wi. Mwen te toujou di w relasyon sa pap mache, se Laura ki merite Jude. Mwen menm mwen pa ka di m fache non, paske depi lontan m wè Laura ap soufri, li renmen nèg la vre. Hey! Se pa ti renmen non, Laura ta prefere bay kè li ak nanm li pou Jude. Kounya li jwenn chans li. E kounya pou Laura leve mete pye l pi fon, se pa pou fè jalou non, men pou l moutre Jude ke li se fanm ki ka tonbe tou vit li. Wi, fòk nou veye, paske gen moun ki vle mete Jude ak Nadia ansanm ankò. Nou dwe rete sou gad nou. Sandra ou gen rezon, men sonje sa, se pa trayi, se pa mechanste, li jis kenbe lanmou. Paske mwen konnen Laura ap fè Jude pi byen. Nou sou menm kan, men fòk lanmou sa chita sou respè. Humm, m konprann, men m byen kontan relasyon sa kraze. Mwen swete sa tou wi, men n ap priye pou yo jwenn lapè, lanmou se pa bat bravo sou doulè yon lòt. Oh! Yo pa ka separe Jude ak Nadia konsa non. Si son konplo, fòk mwen konnen. Miyou! Miyou! W ap reponn ou pap reponn? Ah ah, reponn nan e pa yon fòk non Roda. M pa vin fè w pè kounya, men ou gen 2 opsyon. Swa ke ou ka tounen oubyen swa ou pa sa. Men sonje, sa k ap vini an, pa gen moun ki ka retire w ladan. Ou te di m pou m rale kò m. Poukisa w di m sa? Bon m konnen Jude ak Nadia e zanmi m yo ye. Ou panse w ka fè m pè? E nou bezwen w pou trayi. Jude ak Nadia p ap mache, se yon bagay ki trase deja. Jis si ou menm ka fè m trayi? Bon mwen konnen pou Laura ap travay. Ebyen, n ap jwe jwèt la. Men, jan w vle trayi w ap trayi. E pa gen yon moun ki antre nan jwèt sa ki rann e Laura pa ka gen Jude, ou pa rantre nan pinisyon an. E sa w ap di, men e pa sa l ye. M fin pale. E ou Dani? Wi, e mwen, sa w gen? M t ap tann ou, m konnen se vre se pa zanmi w ki mete w kote w ye a. Ou ka antre nan klan m nan. Dat Nadia pa vle w briye. Kisa w ap di konsa, Laura? Vin sou bò pa m nan. Lache Jid, lache Nadia, yo p ap janm mete w nan. Ape w chè. Ou kwè mwen se yon pyès pou deplase sou tablo la? Mwen konn kote mwen sòti e mwen konn nan kisa m kwè, lajan pa ka fè m mache. E ou k di sa menm. Tout moun ki kont mwen yo toujou peye chè. Lè ou bati sou trayi, tout bagay fin kraze. M p ap janm vann valè m pou limyè fos. W ap jwe jwèt, men mwen se pa pyès ou yo. Oh, sa fè m moral. Ou gen de chwa. Swa w antre nan klan m nan, swa m elimine w. Pa manzè ban m presyon. Ou wè tout sa w di la se rans. Sèl ti konsèy m ka ba w, pa pran chans pale avè m de bagay konsa ankò. Ok, pa kanpe m sou. Pran manzè kanmenm. Oh Nadia chérie. Sak pase? M wè lè w nan panse. Zanmi. Pa bezwen zanmi m pou sa non, si m ta mande w sa k pase. Mèsi pou konpreyansyon w, se m al lakou a. Ok, m te bezwen konnen si w te bezwen pale. Ou panse m al lage kè m ba ou pandan m konnen fanatik lè w ye, al lakay ou m pa bezwen tande w pa vin lakay m ankò paske m pa zanmi w. Oh, Nadia, ou panse sa de mwen? Sandra ou pa bezwen jwe, ou vin la m konnen zanmi lè w ye. Ok, mwen tande ou. Pa bliye pafwa sa w p ap di. E sa w te vin la pou te di m? Yes. Ebyen m pa bezwen tande w pa rann mwen sèvis sa ankò tande fanatik Laura. Silvouplè mèt pran baryè a mwen. Kisa m di yo? Laura, m gon nouvèl. Yo di Jude pa nan zòn nan ankò. M t al swiv tras li, m pa jwenn li. Kisa w vle di la, Sandra? Jude kite zòn nan? An, se konsa w pa ka fè pou moun non. An w kite plan an tonbe epi w fin ban m eskiz. Kijan w fè mechan konsa, Sandra? Bòs la, bòs la, plan te danse deja wi. M al chache l li disparèt. Se pa fòt mwen non. Se pa fòt ou? M poko janm konn sa w ap di la. E se nan ou m te gen konfyans Sandra. Ou t ap swiv li, tout kontak yo te nan men w. Kijan w fè kite l soti san l pa di Sandra? Pale, Sandra. Kot Jude pase menm? Di m byen. Men plan an la, nenpòt kote m jwenn li, m ap met men sou li, m p ap kite l sove ankò. Pou w di w pa wè l? Pale, Sandra. Ou pa konprann sa k pral jere la. Mwen p ap jwe ak lanmou, mwen p ap jwe ak pèdi. Ou wè Sandra, ou pi bon ke sa, ou sipoze pi bon ke sa toujou. Sandra, wè misyon m nan, li p ap pèdi. E ou konn sa plis toujou. M konprann ou Laura, m prè pou m repare. Ban m yon chans pou m jere misyon sa. Ok Sandra, humm, pwochèn fwa. E sou sa w wè m fè w la la, m pa bezwen fin di w rès la. Roda, ou wè kijan bagay yo ap mache la, Jude ak Nadia kraze nèt wi. Sa ou di, se pa moman pou n chita gade. Laura dwe jwenn sa ki pou li. Humm! Tati, ou gen rezon wi. Laura pase twòp pou l pa ta jwenn rekonpans li. Men, li pa bezwen sèlman Jude, men li bezwen yon lanmou ki stab. E se nou ki pou mete l sou bon wout lan. Nou pa ka kite sa mache konsa, nou dwe bati plan nou. Pa prese, jis al pale avè l, konsole l moutre l ke gen moun ki konprann li. Pandan sa m ap travay sou Nadia pou l pa fè bak. Mwen gen lide sa. M ap antre nan konsyans Jude, men se pa pou mwen non, men se pou Laura. Mwen pral sèvi ak tout pawòl dous mwen yo pou m te ka mete l sou bon wout la. E fòk li sonje ki premye moun ki toujou la pou li. Sa m renmen an, Roda ou pa janm jwe nan de bò. Pou Fidèl, se pou Laura n ap leve kanpe. Paske si li tonbe, li p ap leve fasil. Tati, mwen p ap trayi Laura. M ap fè sa pou li, m ap fè sa paske li merite kontantman. Men jan ou di sa, fòk ou kwè nan sa, paske lè w fè bagay pou bon rezon, Bondye toujou mete benediksyon sou ou. Pa kwè Tati, pa gen sa menm. Ok Roda, n a pale. Dakò, n a pale tou. Yo, m pa konn se la non menn. Ay, menm mwen m distrè wi, la nan telefòn nan la wi. Roda, jwèt la make 100 wi. Epi manman bèt la di konsa si nou pa reyisi plan yo l ap elimine nou grenn pa grenn wi menn. Fanm sa pa jwe ak rèv li non, ou konnen lanmou se rèv li. Elimine Sandra, elimine! E pa t sa nou te pale non. Nou t ap jwe estrateji pa lagè, men sa n ap fè Sandra. Nou bezwen fè vit menn, men nou pa ka kite sa pase konsa menm non. Mwen t ap panse sa avèk depi m maten wi. Fò nou jwenn ak Tati paske li gen sans taktik menn. Se li ki ka ede nou mare yon plan solid pou nou ka pran Jude, men m p ap fòse l non. Fè l panse se li k ap chwazi. Sandra, ou tande sa ou di? Mwen pa gen tan non menn. Jude ap glise, men Nadia ka toujou tounen. Sa Laura bezwen, se rezilta. Nou pral travay rapid. Mwen gen yon ide. Kisa ou panse si nou kidnape Jude? Pa pou fè mal non, jis pou izole l, n ap mete l anfas Laura pou distraksyon. Kidnape Sandra? Bagay la pa gen jwèt kounya non. Ay jan patron pale avè nou an la, n ap aji jan w di an wi. Si se sèl fason pou n sove po nou, pou n sove lanmou Laura, n ap aji konsa. N ap fè sa dousman, pa lagè, pa zam. N ap envite l nan yon pwojè. Lè nou rive, n ap fè l pa ka sòti san li pa tande Laura. Se pou bon rezon n ap fè sa. Laura pa mechan, se kè li ki an danje. Mwen konprann ou, Sandra, men pa bliye chak plan sa yo gon konsekans. Si nou pèdi Jude, se pa sèlman Laura k pou soufri senpleman, nou tout k ap soufri. M ap pran risk lan, paske lanmou, Roda, se pa tout tan li gen tan. E pa sèlman ou k ap pran risk la. Nou tout ap pran risk la pou nou te ka bay chèf nou sa l bezwen. Gen fwa fòk ou rache l avan li pase nèt. Fin pale. Enben m pa rete non menm. Lage pye mwen. Fin pale. Shit man. Fè tout sa k posib. Mache dèyè plan Laura yo. Shit. Shit. Mwen soufri tankou yon chen ki san espwa. Mwen pa kapab ankò. Mwen pa kapab gade Nadia k ap kriye pou yon nèg ki pa menm konn valè l. Jude ou se baryè m. Ou se miray ki kenbe lanmou mwen. Yo tout panse m bèt. Men nan mitan yon plan, se mwen ki pral boule yo. Mwen renmen Nadia. Wi, mwen renmen Nadia. Mwen renmen Nadia. Mwen renmen l. Mwen pral fè sa Laura pa janm vle m fè pou m ka retire baryè sa. Si Jude pa la, se mwen ki pral la pou konsole l, pou ba l lanmou. Si Jude disparèt, Nadia ap vin wè vrè kè ki pou li. E lanmou mwen va gen plas li. O Jude ale, ou pa bezwen Laura ankò. Ou pa bezwen vye plan pa m ankò. Plan pa mwen an pi senp. Mwen tire Jude, mete lanmou mwen an nan plas li. Paske si m pa travay konsa, se pa bon paske m pa ka gade Nadia ap soufri konsa. M bay lanmou sa, li pou mwen.